Lè ke m fè jan de videyo sa yo pou nou, mwen pa voye pèsòn moun al fè tèt cho. Dayè, anvan yon moun ale nan yon peyi, ou verifye dabò. Ou analize tout stil de vi peyi sa, epi tou deside ou ale. Bon, gen de seri de moun, anvan ke yo ale nan yon peyi, yo ta renmen pou yo jwenn yon moun pou resevwa yo. Majorite moun konsa. Paske lè ke ou jwenn yon moun resevwa, li pi bon pou ou. San ke nou pa sipoze bliye ke pou rive jwenn yon moun pou resevwa w, moun sa li menm kiyès ki te resevwa l? Paske ve ou pa, te gen yon moun ki t ale an premye. Se sa, te gen yon moun ki t ale an premye. Se youn nan rezon ki fè ke toujou verifye ki kote ki posib ke ou ka vizite nan moman sa. Paske majorite nan nou k ap gade jan de videyo sa yo, nou ta renmen ale Etazini, Frans, Kanada. Men, youn nan bagay ki enteresan, pandan ke nou ta renmen ale nan peyi sa yo tou, kounye a la nou kòmanse ap ajoute Brezil ansanm avèk Chili nan lis nou. Paske anvan sa, peyi sa yo, yo pa t twò enpòtan pou nou. Men jodi a, nou wè jan ke li enpòtan. Nou prè pou n bay tout sa nou genyen, sèlman pou n jwenn yon viza Brezil oubyen yon viza Chili. Men pa bliye, gen anpil lòt ti peyi, si w pase pa yo menm, ou ka rive rantre Brezil avèk Chili pi fasil. Epi lè ke w rive nan peyi sa yo, si ke w deside fè wout pou al Etazini, sa pral depann de ou, paske tout moun lib pou fè sa w vle avèk vi w. Ebyen la, ou pral wè. Ou pral wè peyi sa ki pa lwen Ayiti, tou prè l, dan lè Karayib, tou prè Ayiti. Ou pral wè jan ke Ayisyen yo ap rantre ladan l nan moman sa san viza. Bon la, ou ka deside oubyen w prale oubyen w pa prale, men li enpòtan pou wè de ki peyi ke m ap pale. Jan ke m te di l nan kòmansman videyo a, mwen pa fè l pou al fè tèt cho. Se jis pou ka gen enfòmasyon nan men w. Dayè, se tèlman mwen wè ke nou menm Ayisyen n ap antre nan peyi sa, bon, mwen deside pataje l ansanm avèk tout moun. Pou moun ki ta swete ale ka ale. Ou ta renmen konn de ki peyi ke m ap pale? Nou pral wè l ansanm. Ou sonje yon lè, mwen te pale w de Paspò Index? Paspò Index se kote ke ou ka ale pou ka al gade nan tout peyi paspò ayisyen an li menm yo pèmèt li rantre avè l. Paske gen yon lis de peyi ki ba ayisyen an li menm opòtinite sèlman paske l gen yon paspò, bon, li ayisyen li ye, paspò ayisyen l nan men l, li ka rantre nan peyi sa yo. Sèlman avèk paspò l lan, menm viza ke li pa bezwen. Pandan ke gen anpil peyi ki te la, bon, ki toujou la nan Amerik lan la, kote ke nou menm nou te konn antre ladan yo san viza, nou pa kapab ankò, tèl ke Chili. Nou pa ka fè jan de bagay sa yo ankò, rantre Chili san viza. Bon, wè, Paspò Index bay posiblite sa. Bon, nou tout, nou wè l deja. Nou te wè l deja. Aktyèlman la, sa se sit Paspò Index. W ap gade l byen la. Si ke w al sou sit sa, ou gen opòtinite pou wè nan ki peyi yon Ayisyen li menm li ka rantre aktyèlman la, san ke li pa gen yon viza avèk paspò l nan men l sèlman. Men, li egziste yon lòt sit ankò. Sit sa li menm li rele Visa Index. Gen Paspò Index, gen Visa Index. Ou pral wè, nou pral rantre nan Visa Index, ou pral wè peyi sa ke ou gen posiblite pou rantre ladan l san viza antanke Ayisyen. Bon, mwen menm espesyalman, olye ke, paske se Sendomeng ke m t ap viv, olye ke m ta rete Sendomeng, m ap mal pase. Bon, lè m di mal pase an, paske menm si w etidye nan yon peyi, yo p ap kite w travay. Imajine w, antanke ti jèn, pa gen yon moun ki ka pale m de Sendomeng, paske se yon peyi m konnen byen, m t ap viv ladan l. Ou pa ka bwas Sendomeng. Sa vle di ke se sèlman resevwa w ka resevwa. Se sèl ti posiblite sa w genyen antanke jèn. M t ap prefere lage m yon lòt kote a menm pil lajan sa yo ke m ap resevwa le mwa, m sanble m lage m yon lòt kote, m ap chèche lavi. Se sa m te fè. Ki fè jodi a, m pa Sendomeng ankò. Ebyen, w pral wè. An nou gade sit Visa Index la. An nou gade l ansanm. Aktyèlman la, mwen sou sit lan. Visa Index. Ou pral wè m pral fè de seri de check ladan l pou wè reyèlman kòman sa ye pou nou antanke Ayisyen. Gade, wè, se sou sit lan ke m ye. Premyèman, mwen pral chèche Ayiti. Wè, nan pati sa, se Ayiti ke m ap mete. Ou pral wè. Tout kote ou ka ale san viza, l ap jis di w li. Epi tout kote ke ou bezwen yon viza, l ap di w li tou. Nou pral pran yon premye peyi. Gade sa byen, m pral chwazi peyi a, ou pral wè. M pran Ajantin. Kisa l di de Ajantin? Anvan sa, nou te konn ale Ajantin san viza. Ou wè kounye a? Nou bezwen yon viza. Paske se konsa, depi bagay yo pa bèl nan men w, zanmi ba w do. Kounye a la, Ajantin di, nou sipoze gen yon viza. Se jis pou wè. Sètadi ke nou kòmanse ap pèdi opòtinite. N ap pran Antigua e Babouda. Wè, peyi sa li menm tou, li nan Karayib lan. Malgre nou fè pati de CARICOM, tout peyi ki fè pati de CARICOM ta sipoze ale san viza, yo egzije nou viza. Nou wè l klè la. Nou pral pran yon lòt peyi ankò. Se jis pou n ka wè kijan sit sa li menm li fyab. Nou pran Bolivi. Kisa Bolivi di? Gade l byen. Wè, Bolivi di nou pa bezwen viza. Pandan ke li mete yon pwosesis, li di ke lè ke w fin ranpli, eksetera, pase nan anbasad lan pou l ka ba w so, eksetera. Se tankou yon tip de viza. Men li di ou pa bezwen viza. M te ba nou pwosesis Bolivi deja. Nou konn kijan pou n fè l. N ap teste yon lòt peyi ankò. Se jis pou n ka, bon, n pran Chili. Paske rimè ap kouri, rimè ap kouri o Chili, bay viza online manti. Men li, men sa Chili di. Men sa Chili di. Pa gen ankenn viza online pou Ayisyen. Kote Chili ta pral fè sa pou Ayisyen? Nou bezwen viza. Nou bezwen l. Ban m eseye avèk yon dènye peyi. M pran Kiba. Gen moun ki di, èske nou bezwen viza? Byen ke Kiba li menm, ou gade sa, nou bezwen viza. Men Kiba gen yon lòt pwosesis ankò ki pi rapid. Mwen gen pou m fè videyo ansanm avèk sa pou nou ka wè l. Pou nou ka wè kijan pa Kiba a ye. Bon, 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 m pran Ejip. Ejip s on bèl opsyon. Nou pa bezwen viza pou nou ale Ejip. Bon, mwen menm, tanke m te ret Ayiti, m ta prefere al ann Ejip. M p ap ba w manti. Pi byen striktire ke Ayiti. Lontan, m ta prefere depeyize tèt mwen ann Ejip. Mwen menm, se konsa m panse l. Apre sa, m tounen, m al ede peyi m. Mwen, paske si m ret menm kote a peyi a, l ap kraze m. Wè Finland, gade, gade Finland, gade Finland. Èske nou bezwen viza pou n ale Finland? Gen moun ki toujou ap poze, a pale de Finland, ou bezwen viza. Al sou Visa Index, enjoy ou. Gade tout kote ke w ka ale a viza ou san viza. Ap chèche, chèche ki pwoblèm w ap genyen si w fè sa. Gade Jòjya. Hein, Jòjya. Èske w bezwen viza pou Jòjya? Ou bezwen viza, byen ke Jòjya se viza elektwonik. Se peyi ki kole ansanm avèk Tiki, eksetera. Se jis pou nou ka wè. Bon la, aktyèlman la, nou pral wè de ki peyi mwen deside pale nan moman sa. Gade l byen. M panse ke w ap gade l, ou pral wè pozisyon l pa rapò avèk Ayiti. Ou wè pozisyon l pa rapò avèk Ayiti. Aktyèlman la, nou sòti Ayiti, nou pase pa Pòtoriko, n ap desann, wè, nou gentan nan Karayib la. Kote ke nou wè Montsera, nou wè plizyè lòt peyi, epi tou peyi sa, gade kote l pozisyone l, kote ti pwen wouj lan li menm li sou li, ki se Sen Vensan e Grenadin. Se li menm. Se anpil Ayisyen ki ap rantre ladan l nan moman sa. Bon, kisa w vle yo fè? Y ap chèche ouvèti. Ki sinifi kisa? Pa egzanp, lè ke moun nan la, depi ke ou nan Karayib lan, ou nan tout Karayib lan nèt. Yo lye yo. Plis opòtinite. Lè konsa, Venezyela li menm li tou prè. Bon, Venezyela se fasil rantre Venezyela. Mwen pa di pou al viv ladan l non. Gen moun ki pral kouri kòmante la, pral di w Venezyela, eksetera. Èske m di w pral viv ladan l? Non. Men l kole avèk Brezil. Se de mèm pandan w Ayiti, ou te ka fè yon ti may, w ap travay, w ap fonksyone, w se etidyan. Chèche yon viza Venezyela epitou bat pou glise w Brezil, paske yo gen fwontyè terès. Sa se peyi a, Sen Vensan e Grenadin. Gen moun la ki pral bezwen konnen tout yon istorisite de peyi sa pou yo konpare l avèk Ayiti. Lakay se lakay, m pa gen pwoblèm ak sa. Lè w lakay ou, ou pi alèz. Men il suffit que lakay p ap tiye w. Se konsa pwovèb lan ye. Lakay se lakay. Nenpòt jan sa ye, lakay mwen m ye. Men si ke kounye a gen lanmò, y ap mal jere m, m ap deplase, m ap mete m deyò. Ebyen w wè Ayiti, salè minimòm li aktyèlman la nan 685 goud le mwa. Se konsa ke li ye. Se salè minimòm Ayiti nan moman sa. Poutan, peyi sa w ap gade la, ki se Sen Vensan e Grenadin. Wè aktyèlman la, salè minimòm li se 800 dola. Ebyen, pandan ke m ap pale de li, ann wè si n pa bezwen viza reyèlman. Men li, wè, nou pa bezwen viza. Nou pa bezwen l. Se jis yo ouvri pòt yo, yo di nou rantre. Rantre al Sen Vensan e Grenadin. Bon la, m jis ba nou enfòmasyon an. Mwen ba nou l. Poukisa m ba nou l? Paske anpil Ayisyen ap rantre ladan l nan moman sa. Mwen jis ba nou enfo a. Men èske m di nou gade videyo sa epi tou kouri achte tikè nou? M pa ka di l, m p ap janm di l konsa. M ap toujou di w analize paske ou lakay ou byen pwòp. Se vre lakay gen tout tip de pwoblèm ki te ka egziste, mwen konn sa. Men anvan ke ou deplase kite lakay pou ale yon lòt kote, li bon pou fè yon ti analiz, ou reflechi dabò. Ou chèche konnen èske se la meyè opsyon anvan ke ou deplase. Men mwen jis di nou sa k ap fèt. Yon fason, si ke nou santi ke nou nan cho reyèlman, oubyen yon fanmi ansanm, de twa frè, eksetera, kouzen met ansanm, yo di y ap deplase pou yo al wè kisa yo ka jwenn pi devan. Jan ke nou fè l n al Sendomeng, nou chita, eksetera, pran pil lajan pou n achte tikè, eksetera, viza pou n al Sendomeng, se de mèm, nou te ka panse pou n wè ki lòt kote ke nou te ka ale, ki te ka pi fasil ba nou ouvèti pou nou ka rantre nan yon lòt peyi. Si ke w te renmen videyo sa, pataje l. Depi ke w gade l rive nan nivo sa, jiska lafen, se paske l te enterese w. Pataje l. E nenpòt kesyon genyen, poze l nan kòmantè la. Ekri m. Konsa m ap fè videyo pou tout moun ka gen bon jan enfòmasyon nan men yo. A la pwochèn.